chèche nan telefòn mwen? Kisa w fè nan telefòn mwen? M pa konn non ou met telefòn mwen la w vin ladan l, m pa konn sa w fè nan telefòn mwen. Ou pa ka ap di m se pa anyen, kòman w ap di m se pa anyen, sa telefòn mwen pèdi nan men w? Non, ou pa ka ap di m sa. W ap di m se jis sesi sela si w lòt bò bagay. M ap rele Miyou pou ou pa ka ap di m konsa w ap manyen telefòn mwen. Non, w ap di m sa w fè nan telefòn mwen. Cheri, mwen bezwen pale, m ap eksplike w tout bagay. Pa pale non, silans, lè m rive lakay m ap eksplike w tout bagay. W ap eksplike m de bagay? Wi cheri. Epi ok. M ap tann. Ok. Ou mèt tou kanpe w. E wè ou menm pou t ap ret tann la, sòti m pral sòti, wè m gentan vin la m chanje m, pou vin ban m esplikasyon de sa k te pase a. Kòm ou te di m pa fè bri kay Miyou an, ebyen m vin la pou ban m esplikasyon de sa k te pase a, kounye a e ou m ap ret tann la pou di m sa w ap di m nan epi pou m sòti paske sòti m pral sòti. Cheri poze w, kalme w. Ou vle m ba w esplikasyon an? Wi. Bon, pou m di w byen, se mari dam nan e ki peye m pou m ka siveye, pou m ka siveye dam nan pou li. Pa rapò avèk li pa konprann ke jan madanm li ye nan kay la ansanm avè l. Li jis peye m pou m pran abiman fi a, jan fi a, jan w te wè m nan, pou m te ka eseye vin pi pwòch dam nan, pou m te ka siveye l pou li. Ok. E ou M pa gen pwoblèm. E ou menm, ou ka di m a kiyès ou t ap pale a? A yon zanmi m. Ki zanmi sa? Yon zanmi m. Sou ton w t ap pale a, m pa t konprann li. Eksplike m pi byen paske mwen m. Non, m pa gen kenn esplikasyon m ap ba ou paske ou ka imajine w depi kilè ou gen tan pou mwen. Se vre ke m pa gen tan pou ou, bebe. Men sa pa vle di ke pou gentan lèse m pou jan ke nan fason ke ou t ap pale a, sa moutre m ke ou vle bay yon lòt moun tan yo. M pa bay okenn, m pa bay moun okenn tan. Sof ke ou pa gen tan pou mwen, m wè w, m pa jwenn ou. Jan pou m ta jwenn ou, m pa jwenn ou, ou pa gen tan pou mwen, m pa janm rejwenn ou jan pou m ta rejwenn ou, jis m jis yon moun pou m pale. Ebyen ok. Bebe, ou pa bezwen fè sa. Jis m pral fè efò, m pral aranje tout bagay. Men m ap fè efò pou m ba w tout tan. Ok? Pa gen pwoblèm cheri. Mèsi paske ou aksepte sa. Dakò. Ebyen sòti m nan pral sòti wi. Ebyen ok. M ap Ok, mèsi. Èske Ken se pa manti l ap ban mwen? Ebyen ok, m pa gen pwoblèm. Kòm m gen pou m sòti la, m pral regle yon bagay. Men m kwè nan semèn nan kanmenm fò m kontre avèk Jude pou l ban m eksplikasyon de sa. M ap jwenn avè l kanmenm pou m pale de sa. Manman, m ap vini, m ap sòti ak medam yo. Oh, pitit fi m, m byen bezwen w wi. Vin fè yon ti chita vwala avèk manmi. Chita. Pitit mwen, ban m di w yon bagay. Se ou sèlman m genyen. E kò fè chak lè m wè w ap sòti, ou toujou ap sòti yon pakèt bann limenna sa yo? Paske zanmi sa yo pa bon pou ou, m pa konseye w pou sòti avèk yo. Manman, m konnen m sòti avèk medam yo se vre, men ou pa bezwen pè pou mwen. Pitit mwen, ou di m pa bezwen pè pou ou? Mwen fòk mwen pè. Paske se mwen k manman, se mwen k papa. Se mwen k konn tout bagay. Paske se mwen menm ki pou fè tout bagay pou ou cheri m nan. Tanpri, pa fè m desi de ou non. Paske gen anpil zanmi deyò a, se trèt yo ye. Depi w wè yo gen dwa kòmanse ansanm avè w la, moun ou wè k ap fè byen, y ap pale ansanm avè w konsa, konsa, epi yo menm yo ka al rakonte yon lòt, epi y ap trèt ou, y ap taye zèb anba pye w. M konnen manman, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap jere tout bagay. Tanpri cheri m nan, pa fè m desi de ou non. Non manman, m p ap fè w wont. Enben oke pitit mwen, mwen kwè nan ou wi, m fè w konfyans. Ou di m pa bezwen gen pwoblèm, enben oke pa gen pwoblèm. Dakò pitit fi. Wi manman. Sè m nan m tande tout sa n ap di yo la wi sè m. Dana, pitit si manman w ap pale avè w, ou konnen fòk ou tande l, paske ou pa ka bagay fòk ou tande sa manman w ap pale avè w. Tout sa l ap di w konnen se li k manman, se li k papa. M tande tout sa manman m di yo matant. Enben wi, si manman w ap pale avè w, ou konnen fòk ou tande l. Paske mwen menm sè m li gentan ye deja, paske si l ap pale avè w, mwen m pa ka ba w move konsèy, bon konsèy pou m ba w. Paske ou gentan konnen e li k manman, e li k papa, ou pa gen pa gen papa, se li menm k ap fè tout e di tout. Si l pale avè w fòk ou tande l. Wè zanmi w fè nan lari yo, move konsèy y ap ba w, yo p ap ba w bon konsèy non. Paske w konnen mwen mwen anpil. Wè sa m t ap di w la pitit fi m? Dan konnen manti m t ap ba ou? Wè manman w mwen ye, men matant ou pa lou. Sèlman tande tout sa yo di w, pridan sèlman. Wi manman, m tande tout sa ni ou menm ni matant mwen di m. Bon m ap soti wi. Enben dakò pitit. Dakò cheri. Pridan nan lari a wi. Wi. Dakò. Bonswa medam. Bonswa. Se patnè ki sou bak voye m sèvi nou 3 byè sa yo. Mèsi wi, kòm m wè ou voye sèvi nou, m pa konn poukisa. Oh, de rien chérie, se yon plezi pou mwen, m renmen fè sa anpil. E, demwazèl ki lòt bò a, se zanmi w? Wi. E, demwazèl ki a kòsaj woz la. Ya. Ou konnen m vrèman apresye l. Oh, waw! E vre? Ya. Enben depi se avè m ou pale cheri ou deja bon. Vrèman? Ya. Kijan m fè gen kontak? Mwen jis ba w nimewo m epi ou ka fè sa. Oh, se t ap yon plezi pou mwen. Ki nimewo an? Bon, m mete pou ou. Dakò. Bon pitit, dat ou pa janm vin lakay mwen, epi yè m t avè w, ki bon van k voye w isi? Pitit, m tèlman bouke la m pa ka pale. Tèlman yo tèlman mete m cho pou m vin kote w la. Kote kot manman w? Manman m pa la, e matant mwen k la genlè kouche nan chanm li anndan. Epi, ou raple w mesye nou te wè nan bar ki te vin sèvi nou yè a? Ebyen, li k voye m kote w la, l ban m yon bagay pou m ba w. Ki bon bagay pou ban mwen? Ou pa kontan? Kòman pou m kontan? Ebyen, m pral fè kè w kontan. Oh! E pa pou mwen. Kòman e pa pou ou an? W ap vin fè m vin la touswit ou bouke m pot yon bagay pou ou epi pou pa pran non. Mesye a pa konnen m ki tan pent ki tan penti. Mwen menm tou m pa konn mesye a epi mesye a gen li gen kèk travay m te fè pou li. Sa e ou t pral konnen cheri. Epi ou genlè ou tonbe nan move kay e pa pou mwen. Oh! E pa. Non oh! Pou mwen? Non. Ebyen. M pral lave l pou E pa non m pa ta lave l paske e pa pou mwen. Oh. Pou mwen. Kòman e pa pou ou? Yo ban m yon bagay pou t ba ou w ap di pou ou. Ou kwè e pou mwen yo ba ou l pote? Oh oh! Ou pa t wè kòman l t ap gade w yè? Men m te chita t ap bwè a? M te wè l t ap gade m. Ebyen w ap fè sa. Oh oh, e pa pou mwen. Waw. Ou tande, pa di waw. E pa pou mwen. Fè m wont wi Dana. Kounya m pral tounen ak kòb la pou m pote l ba li. M pa fè w wont cheri. E pa pou mwen. Poukisa tout bri sa la Dana? M ap dòmi anndan. Gen zanmi k vin wè w? Yon pakèt bann bri ap fèt anndan an la. Hein Dana? Se pa w vin la w pa di m bonswa hein? Pitit ban m di w. Menm si w pa di m bonswa m pa ka pa esplike w ti tèt bagay, ti tèt. M panse zanmi Dana wè si w vin la Dana k ap fè m fè konesans avè w. Sa vle di e premye fwa w wè m? Wi. Kòm l ap dòmi nan chanm mwen. Mwen m se zanmi Dana. Kòm Dana pa fin fè konesans m fè. Se yon men nou te pati yè, ou pa t konnen Dana te sòti yè? Wi Dana te di m l ap sòti. Yè nou t ale nan yon ti ba, epi gen yon ti patnè nan ba ki te vin sèvi nou, ki renmen manzè. Epi maten an l al ban m kòb la pou l bay manzè, manzè pa vle pran kòb la non. Li pa vle pran. Ebyen sa w konte fè ou menm? M ap tounen pot kòb la ba li. Non w ap ban mwen l epi m ap pale avèk Dana epi aprè sa sa k tonbe m ap fè w konnen. Kòman pou m ba ou l la? Oh pa gen pwoblèm ou ka ban mwen l. M ap tounen pote l ba li epi si gen yon lòt bagay kòm ou di w ap pale avè l aprè sa. Non ou ka toujou ban mwen l epi aprè m ap fè w konn sa k tonbe an. M p ap ka ba ou l, li p ap pran. Si l pa pran l nan men m oblije tounen pote l ale. Bon aprè si w ta jwenn mesye a w ta di l konsa matant li te ba w yon konsèy pou l te pran kòb la epi l pral pale avè l pou li. Non, m avè l, li ka toujou ba li, depi e pou li l te ye l ap toujou ba li. E vre? Ya. Men m te kontan pito te ban mwen l pito wi. M pa ka ba l. Kòm ou di w ap pale ansanm avè l, lè l fin pale ansanm avè w w a di sa k tonbe m a bay nouvèl la pou ou. Ebyen ok, m deplase wi. Dakò. Dana, kòman fè gen yon moun ki pote yon kòb pou ou di non ou p ap resevwa l? Matant, m pa konn mesye a ki tan pent ki tan penti. E wè l nèk wè m li chwazi voye lajan ban mwen, mwen m pa bezwen kòb sa. Ou pa bezwen te rekonèt li pou l te voye yon lajan ba ou pou w te resevwa l non. M pa bezwen l. Kòman sa? Ou pa t bezwen rekonèt li pou l te voye yon lajan ba ou pou w te resevwa l. Sa vle di yon moun fèk wè m. Depi l ta voye l ba ou, ou te sipoze resevwa lajan. Yon moun fèk wè m, lè nèk voye yon kòb ban mwen pou mwen nèk pase men m pou m pran l. Bon genlè m ap kite w fè yon ti reflechi aprè pou w ka konn sa w ap fè. Paske w pa t sipoze pa pran lajan. W ap reflechi aprè sa w konn sa w ap fè trè byen. Mwen m pa bezwen. A w ap reflechi kantmenm w ap konn sa w ap fè. Ou tande sa m di w la? M ap kite w pou w ka fè yon ti reflechi pou w ka konn kisa w ap fè pou w ka pran kòb la. M pa bezwen. Paske ou pa t bezwen te rekonèt li, li voye yon lajan ba ou, ou te sipoze resevwa l. M pa bezwen lajan sa. Bon mwen m t ap resevwa l wi, tout sa m fè pou zanmi w nan ban mwen li pa vle. Mwen mwen m t ap resevwa l. Ok. Ou menm se ou menm, mwen menm se mwen menm. Ou menm se ou menm, mwen menm se mwen menm? Wi. A bon ou t ap resevwa l wi. Oh, bon m di w m p ap resevwa l, anben w ap fòse m pran l? M ap kite w reflechi pou w ka resevwa l. Ou tande? M deplase. Matant mwen ki matant mwen mesye pou l ap pouse m fè bagay sa. Lè l devan manman m, li pale byen. Epi kou manman m vire, l ap ban m move konsèy, l ap pale anpil, l ap di m sesi, l ap di m sela. Non, m p ap kapab non mwen menm. Non. Oh. Mezanmi, jan matant mwen ye avè m nan la, m p ap ka sipòte bagay sa vre. En en. M p ap kapab. Kali, m ap salye w Just Repousse m. Poukisa? Ou gen kè ou di sa? Kòman w fè bay ti gason an jwe wòl sa?